manman yo. Sa ki san manman yo. Oh, oh, oh. Si jodi a mwen ap chante, se pou mwen ka rakonte. Pou mizè m pase, se gras ak Bondye, avèk manman m ki fè m egziste. Manman m te rele Krista, ti sè m nan rele Neyemi. Manman m pa t konn li ni ekri. Jou l te mouri l pa janm konn gou lavi. Mwen p ap janmè bliye jou sa. Manman mwen pa t gen lajan. Ti sè m nan t ap kriye, manman, manman, m grangou. Gade nou dlo te koule nan je l. Se rad li te konn met sou li. Mesye! Bon, si mwen fèt demen an la, m poko wè kado pou m al bay manman m la non, mesye. Ki kado m pral bay manman m la? Ah, ok, m gon kado. Sè m, kote w pral wap etoufè konsa? Ah, m ap sòti nan lari an la wi frè m. Sa w pral chache nan lari a? Ah, ou konn bagay yo, m ap pran lari chita pa bay. Bon, w ap sòti epi w pran valiz ou mete l kote moun ap sèvi w mete l. W ap sòti a valiz la tou? Sòti m t ap sòti avè l. M bezwen w wi pou m pale avè w de afè fèt manman k ap vini dimanch lan. Oh, vrèman enpòtan vre wi. Paske w konnen manman nou tèlman fè anpil bagay pou nou. E li renmen nou e nou renmen l tou. M bezwen konnen ki kado nou te ka ba li. Oh, sa vrèman enpòtan vre wi frè m. Bon, men kisa nou wè nou te ka achte la? M pa konnen, ou k pral di m e ou t fi. Ban m wè. M ka achte mwen menm pou mwen, m ka achte yon bèl pè rido. Men l ap leve paske ou konnen se yon, non, non, an nou kite sa paske m wè l anvi leve paske ou konnen se yon sipriz l ap fè, nou p ap bezwen konnen sa n ap ba li. Paske ou konnen li ede nou anpil, depi nou leve, papa nou pa la, se li menm nou jwenn. Bon, manman w leve? Bonjou. T ap dòmi, man? Bib la, wi, m ale la pou m chaje pou m fè yon ti lekti. M pa wè kote Bib la, epi wè m tou lonje kò m la dòmi al avè m. Mezanmi. Kote w prale, pitit fi mwen? Deyò m ap sòti, wi, man. Yon bagay m pral chèche deyò a. Bon manman ki yo met linèt sa la fò w mete kòd la pase pa dèyè. Non m toujou ap met bagay yo mal li menm. Mwen depi doktè a te fin ban mwen l la mwen menm, m vin pa sonje kòman pou m mete l konsa pitit. Wi lè w ap mete l e konsa pou mete l manman. Ou pa dwe kite kòd la pase pa dèyè. Wè lè wè lè pitit. Kòm m pa janm konn ba l flè, m ap achte yon bèl jèb flè pou m pote ba li. Ban m tou pwofite rele ti zanmi m nan pou m konn ki kado m ap ba li. Alo? Kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? Wi pitit, e panse m ap panse pou fèt dèmen a la wi, kisa pou m bay manman m? An ni ou menm tou? Men cheri m gon bèl kado pou manman m, kòm m pa janm konn ba l flè, m ap achte yon bèl jèb flè pou m ka bay manman m pitit. Hey! Zo flè m ap achte cheri. A mwen m ap distrè m la, m pa fè yon pa mwen. Sè m ap soti, m te di l pral nan lari a. Pou pa mete bagay sou yon lòt bagay. E bagay e. Sa bèl. Non manman, e bagay mwen menm pou m gade manman. Lè w ap gade bagay granmoun pou w gade, mwen m pa granmoun mwen menm. Sa make pi dèyè ke se dlo. E yo mwen menm mwen menm. Mete kèk ti etid, yo pa bay etid sou bagay sa yo nan tele a. Non manman, e nan bib pou fè etid ou a manman, e pa nan televizyon. Televizyon, ou t achte tele a ou te di pou mwen achte l pou m distrè m pou m pa pede sòti. Eyy Bon sa wi men. Non, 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 mwen pase nan ti cho. Mwen menm van mwen menm m gen lontan m pa pran bagay sa. Ooh Jezi. Ebyen vin kouche non. Non, non, pa vin kouche, vin kouche repoze non. Sa w gen wap. Ti dlo pou mwen. Ban m pran dlo pou manman. Wap pran dlo sachè oubyen wap pran dlo nan bidon? Ban m sachè a non pitit. Pou m pa glase twòp. Vye dan yo manke. Wap ka bèl manman. Wouy. M gentan fè yon bèl dòmi la wi. Wi, ou dòmi anpil wi. Ou pa renmen fè rèv, ou pa fè rèv manman? Non m pa fè rèv. Chak semèn manman m fè rèv pou nou. Li di m reve tèl bagay, m reve tèl bagay. Ou pa fè rèv Non, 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 non. Non. Wi. Wi cheri, yon bèl jèb flè m ap achte bay manman m pou m bagay. Oh tann mwen cheri, ou mèt rete sou ling nan cheri, m gon zanmi k vin kote m la, m ap fè yon pale avè l, dakò kòkòt? Wi pitit. Ey. Kòman w ye menm? Sa k ap bay madanm, kòman w ye, sa k ap fèt? Mwen la cheri, m pa janm wè w. Ey! Men fèt demen a rive la wi menm, sa k pral fèt? Sa k ap pase? Pitit, e de fèt dèmè sa m ap panse la wi. Kisa w fè menm? M bezwen al achte yon bèl kado pou manman m avèk pou manman mennaj mwen. M pa konn pou ou, sa w pral fè mwen menm. Non cheri, men ou konnen kòm m poko gen mennaj, m ap achte yon bèl jab flè pou m bay manman m, kòm m potko janm ba l flè. Ey, non men nou pral ansanm, n ap planifye ansanm epi pou nou ale, pou nou al òganize, pou nou fè yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl fèt mwen, paske jou sa tèlman espesyal pou nou. Ban m di w madanm piti, kòman yon moun gen manman l, pou l pa ka viv byen ansanm avèk manman l, li pa respekte manman l? Oh non, sa pa fèt menm, kòman pou fè gen manman w, pou w pa ka an amoni a manman w, pou w pa ka sèvi byen a manman w, 9 mwa l te pote w nan vant wi. Anfen, a plizyè fwa m wè sa, m te gon zanmi m se konsa l te ye tou, li pa respekte manman l menm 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 Kisa m di w, m pa di piga nou pale a ti gason m, kisa w t ap fè deyò a? Anben manmi fò m pale, jisteman m nan kay la w pap ban m manje, w pap ban m bwè, kisa ankò? E granmoun ou ye tifi, e granmoun ou ye, gade lè tifi a mesye. Ok. Gade lè l. Pa manyen m madanm. Pa manyen w madanm. An w granmoun w ap bat mwen nan kay la. Anben kòman pou m. Esplike m w ap bat. Enben cheri depi w wè yon moun ou pa respekte manman w nan bouch lanmò w ye cheri. M ba l konsèy, li pa pran, m kite l, ou pa ka fè moun nan. Non cheri enben nou ou konn sa n ap fè, nou pral nan delimat lan cheri. Nou pral nan delimat sou Dèlma. Ok, ok, ok. Wi, e nan delimat lan, nou prale Dèlma 2000 oubyen. Imajine w byen, m nan kay la avè w, pa vre? Depi lè m fèt, ou pa janm moutre m papa m pou di men papa m. M ap viv avè w. W ap maltrete m. M malad, ou p ap mennen m lopital. Ou p ap ban m manje, men kisa pou m fè? M ap ba w manje w. Kiyès ki fè w bèl jan w ye a? Kiyès k achte rad ba ou? Kiyès ki fè w bèl? Si w granmoun anndan kay la, di m ou granmoun. Moun yo nan lari a. Moun pa konnen. Moun yo nan lari a. Anben m gen pou m mete w deyò isi a tande, si w pa mache sou lòd m gen pou m mete w deyò. Paske e pòz granmoun ou pran, mwen m pa konn si se granmoun ou ye, mwen m konn se yon timoun ou ye, mwen menm m pa konnen m gen granmoun andan kay la pa mwen menm. Ou menm ki konnen, pou m moutre w papa w. Sa m ap moutre w papa w la, ou pa manje ou pa bwè, ou manje ou bwè ou pa bezwen konn papa w. Atan, m gen 19 an. Papa w te mouri, papa w mouri, te mouri nan manifestasyon li te mouri, m pa konnen. Papa w te. Kote kay kiyès ou pral la menm pitit fi? Kote yon zanmi m prale deyò, m pa kwè m pral chèche nan. Veye nan lari a wi. Mwen bèl lap bèl manman m pa konn sa l gen. Manman mwen bèl lap bèl. Ebyen di ou tou frè m. Ki fò sa, mwen m poze mwen m pa gen kote m prale, m pa gen zanmi, e poze m poze m lakay mwen, manman m ap dòmi, mwen papa m ap gade ti, m ap fè TV mwen, m pa gen lòt kote. Mezanmi kote nou wè e bib la te ye la pou wè. Bib la te ye la non. Oh, tout jounen nan bib ou menm. Fò ou fò kouche. Vèsè wi, yo banm pou m etidye la. Fò ou ti chita. Men menm lè sa manman, ou ka kouche aprè sa lè w santi w oh, tout jounen manman nan bib, nan bib, mezanmi. Mezanmi Oh, oh. Jezi wa. Mete yon bèl ti bagay pou nou gade. Men ou pap sòti ankò? Pa mete bagay pou m ka tire kou sou moun la. Non, m pa vle nou pran move sistèm. Oh. Eh, manman, lè bagay labib sèlman pou nou konnen. Fò nou konn tout sa k ap pase nan mond lan. Gen jan m wè yo nan tele a, m pa renmen fò. Mwen renmen gade yo menm. Al achte kado a pou nou bay manman pou fèt dèmen a cheri. Ah mwen menm m gen kòb pou mwen pou kado mwen menm. Ah wi cheri m gen kòb map achte yon bèl kado pou manman m cheri. Kòm m poko gen mennaj map achte yon kado pou manman m cheri m pa konnen pitit. Ah wi wi. Pou nou met manman nou o pilon ebyen sa nap fè la nou pral nan delimat lan. Wi. Ebyen an nou deplase non cheri nou pral nan delimat lan. Ann ale. Wi tèt chaje. Tifi sa yon granmoun li ye andan kay la, m pale avèl li pa vle tande m li soti poul bat mwen. Anben manmi Bon, Li sa soti gen poul bat sa mwen gen andan nan kay la la menm, m pa Li konprann. soti poul bat mwen, tifi sa ki soti poul bat mwen andan M ap fè kay yon bagay andan la. la E nou li enpeche m fè sa granmoun. m ap fè a, sa k gen menm? Anben Li soti Wendy, poul bat banm mwen. di w, m konnen ou pa t ap janm pou mwen, e pou manman m ou t ap ye. Li mèt poutèt mwen renmen avè w, nou menm manman, nou pa menm papa ou pa t ap janm pou mwen. Men imajine w byen, kijan fè m a laj de 19 ans tèt mwen, depi lè m ap viv m pa janm konn papa m, depi manman m leve se yon Jessica, Jessica, kòman Men non, sa? fò konnen li te fò, fò ka eseye jere lè si moun ou ye, fò konn kijan pou jere avè l. Ah bon? Ou pa sipoze pale avè manman w nenpòt fason cheri, sa k genyen menm? Lè l pale avè w fò ka eseye tande l. Kounye a la e si granmoun nan la ou touye l? Mwen m bay tele sa depi wè linèt la pa nan je mwen m manke wè wi. Epi ou sanse avèk nan men nou la manmi. Mezanmi. Oh. Granm bonè sa manman. Non vye linèt la e li Nou pa konn manman mi poko. Manman ou pa wè ti granmoun sa sanble avè w. Frè pa m, m konprann tout sa w di m. Non, ou pa kite m san manman, ou pa kite m san manman, papa m mouri, pa vre? Ou pa kite m san manman, men fò ka jere l ou menm, papa w la. Bon, Pa bò la, menm si l pa montre w pa bò la. Li mèt mouri la, m ap viv apre. Ah, men si w mouri kounya m pral asepte w touye l, men tou mwen m pèdi manman m tou. Anben, ok. M ta swete sa, tande. M ta swete sa. Pa vle. Ey, mesye. M konnen ou pa t ap janm vle wè m pou manman w non, non. Paske nou pa menm, paske ou menm ou konn papa m, mwen m pa konn papa m. Chak jou l leve, oh, Jessica, Jessica, Jessica. Anben bat mwen, si w ap bat mwen nan kay la, bat mwen. E pa mwen pou bat ou, E bat pou bat mwen, bat mwen, e granmoun ou ye, w ap mande m papa w. Kòman m pa mande w papa m? Ou pa manje, ou pa met rad. Oh, oh, sa w ban m nan kay la? Gad gwo telefòn ou k nan men w, kiyès k achte l ba ou? Si m pa t mete w, si m pa t mete w cho pou t achte l, ou t ap achte l pou mwen, manmi? Leve kote m nan tifi, leve kote m nan. Ben li te la tenten ou di m leve kote w la. Ou konnen w pa vle wè m nan kay la. Pa pale avè m madanm, silvouplè. Bon, bon, papa. Jessica! Jessica! Vin pran ti dlo pou mwen. Mezanmi, kè a banm. Oh! Sa manman gen la? Manman! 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 Jessica! Jessica! Sa Jessica gen yon Jessica, yon Jessica nan kay, yon Jessica. Sa gen a manman, men manman tout tan, men l tonbe la wi, sa l genyen? Manman! Sa w fè l? Manmi! Manman! Manman! Man! Tout sa yo fè sa wi, yo fè sa wi, ki sa bagay manman men koute. Man! Manmi! Ale, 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 tifi. Manman! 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 Manman, manman, manman. Sa vwazin nan gen? Sa vwazin nan gen? Kite l ap pale ansanm avèk dam nan la, kounya la men l mouri. Vwazin! Vwazin! Kite l ap pale avèk sista men l mouri. Vwazin! Woy! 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 Vwazin! Epi se vye linèt la k ede m la. Bon se pa li m mete la pou m wè moun nan byen la m pa kapab non. Men doktè a te ba ou yon bagay pou mete nan zye a. Kiyès sa frè m? M pa konnen non. Love. Wi al gade kiyès nan kot la. Wi Se ki? Mwen menm. Oh Jessica Kòman w ye? Bonswa. Bonswa. Ou pa m pale ankò? M la wi. Bonswa manmi. Bonswa pitit fi mwen. Sa w gen w tris konsa la? Pa chèz. E pa t konsa m te konn. Kisa w genyen? Pa chèz. E pa t konsa m te konn. Kisa w genyen? Ah sista m ap ba w manti bagay yo di pou mwen anpil nan. Kisa w genyen cheri? Mwen m chita epi manman m vin rele m n ap pale epi menm kote manman m fin pale ansanm avè m kòman m antre anndan antre m antre m tande Wadley di Jessica Jessica lè m antre anndan m jwenn manman m mab atè. Mab sa? Kòman mab la t ap jwe mab? Li mouri. Non manman m mouri li mouri. Oh! Kòman l fè mouri senp konsa? Manman mouri? Wi manman m mouri. Ki lè sa pitit? Anbilans te vin pran l la. Oh ebyen yon bagay ou fèl ou toujou ap fèl fè kout san ou gen pou wè nan koze jalou fèl fè kout san la. Ah mwen pa bay bagay la byen. Jisteman konn manman m jalou sa anpil anpil anpil. Oh oh manman m mouri. M kanpe deyò a map pale avèk yon ti patnè epi rele l rele m. Kote frè w la sa l di w? Jis nou jere sa. Kisa? Jan mwen la pi gate ou menm ki koz madanm nan mouri. E li menm menm e pa lòt moun li menm paske tout jounen lap fè moun yo fache. Deja nan tristès ou. E pa sa men poukisa manman m vin fè bagay sa epi pandan chita lap pale avèm li di a ki moun ou tap pale a m di a yon ti patnè m tap pale epi pale pale epi l vin jwenn yon koka bò kou m li vin jwenn li epi pandan pandan l jwenn koka bò kou m nan epi li pat konnen w te nan nèg. Non. Ou tèlman jalou. Bagay sa non. Oh non, ou pa ka gen kalte mal koka sa bò kou fò ta konnen. Kounya pou wap pran zonbi al anba men. Ah men sa pa menm de ou non. E lekòl la. Mwen menm m la wi. M la, ou konnen map fè efò. Rete. Mwen m pa janm al lekòl la. Ou fè di manman w epi men fèt dèmen pral rive, bay pou ta fè bèl ti kado ba achte ba manman w. Mezanmi sa. Dimanch se fèt manman w wi. M konn sa wi. Kisa? Men nou menm la e prepare n ap prepare kisa pou fè pou manman nou. Mwen menm avèk frè m. Nou pa t ap di sa non men paske li vin pale pawòl manman n mouri a nou oblije. Mezanmi. Kisa? E men n ap vini la, si n ap fè ti bagay ti pase. Ebyen vin jwenn nou non, vin jwenn nou. Kay kiyès ou ye? Nan kay la m ye ansanm avèk Wadley. Ou pa bezwen kriye pitit. Monsyè. Kouray. Ou fè m tris wi. E pa kouray yo di nou manman kouraj. Ou konnen manmi yo kòmanse di nou granmoun. Non manman lè wap pale manman fòw di bagay yo byen. Kouraj. Kouraj. Wi. Kouraj. Sa domine m anpil. Non l ap domine w wi. M pa konn kòman Wadley pral sèvi avè m nan kay la paske tout bagay sa se lakòz de mwen. Fò pran remèd ou sezi. Ebyen si wè lap mal sèvi avèw manman fèl vin jwenn nou la. Ebyen vin jwenn nou non, vin jwenn nou sista. E sè nou ye, nap alèz. Ebyen manmi, sa plis sak fèm te vin la manmi e pou te ka banm responsabilite. Pitit fi mwen, lekòl la li menm, e se mwen menm ki tap peye. Kounya nan kisa w pran la menm? Men ou konnen m pa gen papa. Se pou sa menm m di w sa, kounya si se manman malerèz la ki tap peye lekòl la, sa w pral fè la? M gon ti mennaj m ansanm avè l, bon akòz de bagay sa, li di m li pa ansanm avè m. Hein? Kisa? Li di mwen e mwen k tiye manman m, e mwen k fè anpil bagay, Men èske w konsan yo k tiye malerèz la vre? Non. Ou menm jenn fanm? E pa mwen k tiye l, jistèman l te wè koka bò kou m sèlman epi pandan l ap pale pale, epi m tou ap pale ansanm avè l men m te pale di ansanm avè l. Epi pandan m ap pale, men pale m pale, pale m pale ansanm avè l, m di l konsa m a laj de 19 an m pa janm konn papa m epi Wadley vin ap pale dwòl ansanm avè m epi m toujou pale a Wadley epi m. Ou te gen pwoblèm deja mezanmi genlè. Ebyen vin jwenn nou. Ki kote w pral la kounya? Wi men mwen m te vin wè. M ap mache nan lari a m tou. Ebyen sòti m ta pral sòti. Ou pa ka pa tris manman m mouri epi nan epòk fèt dèmen ankò mezanmi. Mezanmi sa tris wi kounya nou pral fè manman nou kado manman ou pa gen manman sa fè m tris. Men ou konnen Wadley, Wadley pa di m anyen, li pa janm di m anyen, li pa di kisa l ap fè pou mwen, sa sèlman l ap ban m dan di nan anndan kay la. Men èske l konnen akoz de ou menm ki fè manman m mouri? Li konn tout bagay paske lè m t ap pale a manman m, li te vini, li t ap obsève m. Mezanmi manman gade manman deja manman. Mwen m gen 2 timoun sa yo la mizè m pase avè yo. Mizè m pase avè yo. Haa. Mwen m pap baw manti, nou tèlman renmen manman nou, nou renmen l pase sa. Nou renmen l anpil vre wi, fèt dèmen sa la, dimanch la. N ap fè manmi nou kado bèl kado. Pa kriye kounye a. Ou pa bezwen kriye paske dimanch fèt dèmen. Nèg la fin lage mal koka sa baw kou epi li kite w. Manman, kounye a la manman li an tristès wap pale bòl koka manman. Manman, de preferans dimanch la fè yon ti fèt pou manman nou. N ap achte kado, n ap vini nan fèt la pou enjoy ansanm avè nou, pou kapab wè si w al ti enpe strès. M pap kapab, m pap kapab. Epi manmi kisa w ap fè? W ap pran l, w ap fè l vini manmi? Fè l vin la avè nou, nou pap gen pwoblèm avè l. Sa pou m fè? M pa ka M pap ka vin nan fèt dèmen paske pou mwen n ap bay manman nou kado, pou mwen pa m nan pa. Ebyen e pa ou k ta vle l non, e lavi a, e pa ou menm ki koz. Kòm menm lè se akoz de ou menm li mouri, men e pa sa w te swete, men si se konsa sa fèt, pa gen de chwa. M pa gen pwoblèm pou m resevwa w pitit. Men ou konn manman m te malad nan kè tou. Wi men si w pa ta fè l fè jalouzi tout sa pa t ap rive la. Anben si sa m rete non mwen vin. Ebyen sòti m ta wap sòti wi. Sèlman si wap vin isi a ti bagay sa yo kòmanse pa fè kado yo paske ou wè jan pit la trete l byen isi a. Ebyen e sòti m tap tou sòti. Wap tou sòti ansanm avèm? Map tou sòti avèm. Ebyen mwen map distrè m la mwen menm. Valiz la ou te kite li. Mami map vini. Sè m pa vle pou nou bagay nan valiz la mwen. Ou sa gen manman w ou pa ka mache kale kò konsa. Mami map vini cheri. Map vini tande manmi. Dòmi wi pa sòti non. Yo nan lari a. Li fè nou fè m pale la tou. Fèl gade televizyon. Mami gade televizyon. Li pa vle gad bagay sa yo. Non map gade map met linèt la. Map met linèt la. Map mete linèt la. Dakò. E mouche sa chita la. Pale la pale manman voye vin abouze. Mezanmi oh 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 m sezi wi. Mezanmi manman nan epòk fèt demen sa pou pitit la touye manman e touye manman nou. Oh bon sa l fè kòlè. Mwen di Bondye mèsi pa pale mal non men pitit mwen yo. Bon men pa gen bagay sa la manman. Se pa djòlè map fè nou sèvi byen ake manman nou. Oh wi nou renmen M pa regrèt kouray la m pa regrèt sa m te depanse an nou menm. Bon nou poko fè anyen pou manman e vini nap vini nou poko fè anyen pou manman. Nou renmen w anpil wi manman. Ou wè bagay kado a nou pa tap menm di sa akoz de bagay lamò l fè a. Wi fò nou ta fè yon bagay nou pa di nou pa gen sekrè ak manman nou. Non se sipriz nou tap fè. Nou pa ta gen sekrè ak manman nou. Jah. be jobless. No, you know. Sa se pou tout manman yo. Sa ki san manman.